Èske w itilize Black Soap Afriken an deja? Ebyen Bèl Natirèl li pote l pou ou. Li se yon solisyon pou ou menm ki genyen pwoblèm akne, bouton, e ou menm ki genyen po pete, vergeture, e kèlkeswa w te konn itilize yon pwodui chimik ki te pete po ou, ebyen Black Soap sa avèk lwil sa ke w ap gade a la, li se solisyon an pou ou. Ou menm ki ansent, ki ta kapab, ki vle kenbe koulè w nòmal, ki vle fè prevansyon, yon fason pou po pa pete, ebyen lwil sa avèk Black Soap sa, nou rekòmande w li. E ou menm ki fin akouche tou, ki ta renmen netwaye po w pou pran yon koulè nòmal, ebyen li rekòmande pou ou osi. Li fèt ni pou fi e ni gason. Li fèt pou ni moun nwa e ni moun wouj. Si w moun wouj, w ap itilize li, l ap fè w vin plis wouj. E si w moun nwa w ap itilize li, l ap ba w yon koulè nòmal. L ap netwaye, rafine po w. Li deja la, li disponib, l ap tann nou. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!